Byenvini tout moun nan 23èm emisyon Bon Ti Mamit, ki se yon espas ekip legal Haitian Bridge Alliance genyen pou pataje enfòmasyon ak repons sou kesyon imigrasyon nou resevwa sou liy apèl hotline nou nan nimewo 619 693 87 08. Bonswa Wen, mèsi pou disponibilite w pou ede nou konprann anpil pawòl k ap pale sou nouvo règleman gouvènman Biden nan sot pran la. Kisa w gen pou di nou ak moun ki Meksik yo ki ap tande bann kalite rimè k ap sikile? Bonsoir Daniel, mwen swete ou anfòm. Sa ki pi enpòtan nou bezwen konnen sou dènye règleman gouvènman Biden sot pran nan dat 4 jen 2024 la, sè ke tout moun ki eseye rantre Etazini san yon randevou CBP One, oswa eseye pase anba fil fè, p ap otorize pou aplike pou azil. Lè w di sa se moun ki pa gen CBP One yo. E moun ki gen CBP One yo, sa sa vle di pou yo? N ap di, n ap redi li ankò, kontinye itilize CBP One. Menm si gen nouvo règleman sa a, moun ki antre ak CBP One ka toujou aplike pou azil ak lòt avantaj imigrasyon ki disponib yo. Alò, sitiyasyon pou moun ki pa gen CBP One yo kounye a, se ki konpòtman yo ta dwe genyen lè yo rive sou fwontyè a, lè yo jwenn yon ajan fwontyè ki vin pale avèk yo? Bon, pi gwo bagay pou yon moun ki rive devan yon ajan CBP dwe sonje, se repete klè bay ajan imigrasyon sa a ke ou pè retounen nan peyi w. Pa tann yo mande w, ou oblije di yo sa pou yo tande l klè. Bon, aprè posiblite pou jwenn azil sou baz CBP One ou ke w te aplike, èske genyen lòt mwayen ki egziste ki kapab ede moun jwenn fason pou mande azil oubyen jwenn lòt pwoteksyon pou antre Etazini? Lòt posiblite ki kapab genyen, se pou moun ki gen ijans medikal ki ka lakoz yo mouri, moun ki gen gwo menas sou lavi yo, oswa sou sekirite yo tankou vyòl, kidnaping, tòti, asasina, oswa trafik imen, ka toujou aplike pou azil nan yon pòt dantre oubyen si yo pase anba fil fè. Ok, m konprann ke la se moun ki genyen de pwoblèm sou kondisyon fizik yo sitou, men èske gen lòt mwayen ankò pou yon moun ka jwenn pwoteksyon? Lòt mwayen pwoteksyon yon moun ka mande se sou baz konvansyon kont maspinay ak blokaj pou yo pa voye yo tounen. Men, posibilite sa a la sèlman si moun nan mande aklè yon entèvyou paske li di ajan an li gen laperèz pou retounen Ayiti. Men, yon bagay pou nou konnen, lè se sou sa baz konvansyon sa a ou mande entèvyou, li pi difisil pou pwouve laperèz ou di ou genyen an. Apre sa menm, se ki etap ki genyen apre ke ou fin mande entèvyou sa a? Si yo dakò pou pase entèvyou an, ou gen sèlman 4 èdtan pou kontakte yon avoka oswa pou rele yon fanmi anvan entèvyou an. Si yo echwe nan entèvyou ki pwouve laperèz la, y ap resevwa yon entèdiksyon pou 5 lane pou yo pa kapab rantre Etazini. Si yo ta eseye tounen nan yon fason anvan 5 lane sa a, lajistis ap pouswib yo kòm kriminèl, arete yo, epi kenbe yo nan prizon. Mèsi anpil. Mèsi Wen pou bon jan enfòmasyon sa yo. E nou swete moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Mèsi Daniel, se te yon plezi pou nou fè yon ti dyaloge jodi a.